Sa w ap chèche konsa, cheri? Cheri, m di w m gon sipriz pou ou. Men kote l? Lanati k ap ban m yon bagay, m ap chache l pou ou. Ki zafè w ap chèche la? Yo vòlè l? Sa k ap fèt la chouchou, se yon bagay k ap fèt a de. Se pyebwa yo sèlman ki temwen nou. M chwazi ofri w bag sa. M vle marye avè w. Ou fè m friz, kòman sa? M vle marye avè w cheri. Sa e senbòl de lavi nan tout sa k bon, nan tout sa k pa bon. La n pa bezwen ni manman ni papa, lanati sèlman reprezante nou menm pèsonèlman. M remèt ou kè m cheri, m renmen w anpil. Jackson. Ay, sa m bat cheri, sa m bat. Se sipriz sa m te gen pou ou cheri. Li cute, m renmen. Sa pa gen kesyon lò, ajan, sa se yon bagay natirèl. Sa rete antre nou. Ok? Seri? Ou renmen? Wi, anpil. Ou fè m timid. Ay non, ou fè m timid. A pa kepi fò m ye. Gen de premye fwa m met kepi wi. Nan tout sa m gen ou pral mete yo tou kounya. Se vre ou ban m bag lan. M aksepte l ak tout kè m. Men, m pa konnen si sista ap dakò. Sista pa bezwen kwè nan anyen, bon nou gentan marye deja. Bondye wè nou, lanati wè nou. Epi. Peu importe li pa aksepte m fè chwa m deja. Ou gentan fè chwa w deja. Epi m aksepte l. Sèlman, ou konn bagay yo gon santans ladan yo. Lè w rive, l ap fè w ti pale avè w. M ap al eseye di l sa pou m wè sa l ap di m. L ap pral kouri dèyè m. Men m ap reziye m a tout sa k ap vini. Men m sèl defansè w. Lavi ou lanmò. Lavi ou lanmò. Mwen avè w pou lavi. Nou prale ansanm. Tout kote w ye. Mi amor, fò n ale wi, paske l kòmanse fè ta e m frèt. Santi w frèt? Se yon bèl è w ap respire la cheri, è lanati a, è benediksyon an. Ou vle ale? Wi. Aprè n ale mon chouchou. Ti men. Oh! Kòmanse pran gra wi cheri a. Pale, pale. Mi esposa. Mi esposa. Mira, disculpa. Discúlpame. ¿Eres haitiana o dominicana? Sí, por haitiana. Haitiana? Ah, qué bueno, mèsi Jezi. Kay m ap chache konsa wi zanmi. Ou pa konnen bò isit lan si gen kay pou lwe, bagay sa yo? E chanm kay ou bezwen ou sou men w? Bueno, chanm kay, casa, men edificio non, m pa bezwen edificio, yo twò wo. Ou konprann? M pa renmen ret nan gwo bagay sa yo. Ah ok, m gon zanmi m li di m konsa ke li gen yon chanm kay la mwen fèmen. Se vre? So, m pral soti. Ou ka al moutre m kay la? Ou ka al moutre m kay la? Non, ke soti m pral soti e aprè kafou sa, aprè sa lòt la, w ap wè yon nimewo ki make 322. Men poutèt kisa ou pa ka al ansanm avèk mwen al moutre m? Non, se ke m pral soti cheri. Ou pral soti? Ya. Ebyen mèsi anpil wi. Men an pasan, mwen se Top NG. Mwen se Darline. Darline, m kontan rekonèt ou. Mèsi anpil wi pou enfòmasyon. Ok. E pa manti ou ban mwen, m ap jwenn kay lan tout bon vre? Ya, w ap jwenn li. Men kòman li ye? Kay a mèb oubyen san mèb? La mèb. Li tou konplè? Ya, li konplè. Ok, m kontan wi. Wi, ok. E bò isit la ou rete tou? Ya, e la m rete. Enben ou deja vwazin mwen. Ya. Mèsi anpil wi. Ok, M kontan wè w wi, a la pwochèn. Sa w gen? Sa w gen ou twò janti menm. Men konsa m ye, sa ap deranje w? Men sa w bezwen? Donk, mwen te jis ap pran pou ou menm, pou m kab ede w. Bon, sa deranje w, piske m t ap chwazi ede w. Ki pwoblèm ou menm? Waw! Se yon bagay, menm si ke m ta va pran letènite, jisteman, m garanti w ke w pa janm ka fin konnen l, ou pa janm ka fin rakonte l. E an pasan, mwen se Tòfa. Waw, silvouplè, poukisa ou oblije fè sa? Silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Non, kisa m pral di avè w, mesye? Lage vès mwen, mesye. Sa m pral di avè w? M konnen ke m pa gen anyen pou m di avè w, e sa sèlman nou pwòp. Ou dakò, mwen konnen ke tout sa ke ou pral di mwen ou gen rezon. Men se koute, dakò? E non pa m se Tòfa, cheri. Miss Bella, sa k genyen? Miss Bella, sa fè m plezi. Cheri, Rimbo, rimbo! Oh! Akila! Akila frè! Sa yo ye! Gen bagay men! Lòt jou, lòt jou m jwenn ak frè l te nan pak la men. Misye di m ou te nan pak la tou. Ya. Men ou konnen, m te prese bòde, m gen bagay m t ap ranje, m pa t ka rete. Monchè men, m te nan pak la avèk yon bèl ti shawty men. Byen pase, ou konprann? Epi mwen ak misye nou t ap diskite yon bagay, misye tou debleye sou mwen, misye bare sou mwen, misye ban m dan di yon bagay. Sa ki gen? Yo, nou pa wè lontan non men, yon moun m t ap voye ale men m t ap pale avè l. Yo, nou pa wè lontan non. Nou pa wè lontan men. Depi lè w di m ak frè l te a, m pa renkontre w. Non monchè, pa di sa monchè. Bon e kolòn mwen w li ye, a li ye pa m. Ou pa gen adrès? Non. Fò m di, fò m di èske w pa gen adrès? Mwen m pa janm konn kote w rete menn. Monchè, depi w rive nan Santiago w pa ka pa jwenn mwen menm. Bon, ou konnen m pa bloke Santiago e biznis m fè. Enben lè w ap vini ou rele m frè. M konn sa menn. Sa k pase a pa pran yon chèn nan tèt jodi an. Non monchè. Tout eslogan m ap gade sou nèt lan e chèn nan tèt. Non, ou konn sa k pase la. Se yon bagay m pral tcheke la. Yon machandiz m pral. Jodi a ou pa sou trip menm. M pral jere la. Biznis. Machandiz m sou wi menn. E kò bèl la menn. Mwen sou plas la m pral fè yon ti spò la menn. M santi m yon ti jan frèt la m p ap fè anyen lakay la la menn. M pral fè yon ti chofe la menn. Yo m chanje nimewo menn. Sa fè l te bon nimewo a m prese menn. E pa chanje non frè m. Kote w wè papa? E a pase. Hey. Fò nou pale plis wi. Next time n a pale. Fò nou wè. Adye. Ok frè. Kisa w vle ojis? Bon, jisteman, mwen kwè ou kapab remake sa byen. M te chwazi ede w. Answit, yon bèl timoun tankou ou menm, kouman w ta vle pou m te kapab pase yon lòt de oubyen ke premye fwa ke m rankontre w, jisteman, m pa bezwen gen konn non w. Sa ap deranje w kapab di m non, silvouplè? Wa, silvouplè, pa fè m wont, cheri. Eseye koute m. M konnen ke sa parèt byen biza ke kè w kapab deside, men reyaji avèk espri w, dakò? Silvouplè, m ta renmen konnen non w. M se Miss Bella. Waw Miss Bella Non an ansanm avè w wi. E vre. Ooh loulouch. Vrèman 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 mwen kwè mwen ki ba w non an pa vrèman twonpe paske w sanble ansanm avè l. E kounye a w fini m ka ale kounye a? Non eskize m cheri mwen ta vle m kapab pral pase yon nwit san ke m pa gen kòdone w konnen kijan ke w rive lakay ou kijan ke m ye m kapab konnen le maten lè m leve m kapab konnen kijan ke w leve jan ke w te ye silvouplè m konnen sa pa ti byen posib men silvouplè fè l posib. Ban m telefòn nan. Waw. Glacia. Sèlman pa rele m nan nwit non, ok? Dakò, m se yon nèg ki trè janti, m gen prensip tou. Bella, yeah? Oh, M dakò. Mèsi. M kapab chanje non an? M ap rele w Linda. Ou konnen m pa konnen. Se pou ki dakò cheri. Mesye, chak jou m wè ti jwèt sa yo la mesye. Mwen fon ti chofe la wi men. Ti chofe la. Ti chofe la. Mete gwo nèg lan sou mwen la. Dat m ap gad ti bagay sa yo sou plas lan la. Fon ti gwo nèg la. Li pa lèd non. M kwè m jwenn chans mwen vre. M pral pran chans mwen avè l. M pa wè l parèt yon move moun non. M pa menm gen mennaj mwen. Antouka, m pral eseye. Mèsi Bondye! Si mwen kapab ede nou bliye tout pwoblèm sa yo ke n gen an. Fanm nan ta bèl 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 si granmoun nan vin so li pa mal non. Yon bèl timoun ki kapab ranplase l. M ap pull up sou li, m ap bon sou li kanmenm. Bonswa mesye, Ayisyen ye? Oh, Ayisyen ye, Ayisyen ye, bonswa. Silvouplè, m ka fè kontak ou vle? Hein? Ou ka ede m? Kisa w genyen cheri m? Gen enfòmasyon m vle silvouplè. Enfòmasyon, di m non. Silvouplè, ou konn kote ri Puerto Rico ye la silvouplè? Bueno, ri Puerto Rico, m kwè ke anba la l ye konsa wi. Se ri sa. Paske kafou sa, ou pap fè anba non, w ap fè dwat konsa la. Ok, w ap fè dwat konsa, w prale nan kafou sa la, aprè sa w prale. Talè, kisa k gen la a? Oh cheri. Di m non, e ki fanm sa a? Bebe, dam nan e pase l ap pase l ap mande m yon enfòmasyon, ou wè yon ti chofe m ap fè la. Pase l ap pase l mande w enfòmasyon, l wè enfòmasyon make nan figi w? Ah chouchou, bon vin wè m salye moun men depi lè w te konsa? M ap moute desann, m ap vire chèche pou nèg gade yon kay, se lè w vin enstale w avèk fanm ou k ap mande w enfòmasyon. Enben bay dam nan enfòmasyon, cheri bon enfòmasyon w t ap mande m? Wi. Enfòmasyon w t ap mande m, enben bay l enfòmasyon. Ki enfòmasyon l t ap mande w la? Nan ri Pòtoriko l prale cheri m pa konnen. Anben ri Pòtoriko a se la l ye wi madanm, fè isi. Ya, isi, Pòtoriko fè l tou dwat, w ap jwenn moun pi devan, mande kot Pòtoriko ye. Dat m ap chèche w la pou n al gade yon kay, se la w vin rete. Cheri, m pa t panse w te konsa non. Sèlman m konnen w, m konnen w veye zo w. Sa k pase w kounye a? Depi kilè w te konsa? Gade! Ou pa pral ansanm avè m nan woy. Sa w genyen? Tann mwen non. M al pran mayo m met sou mwen. E di m, kijan jounen w te ye? Se te byen, e pou ou? Bon, ou konnen, nòmal, gras a Dye, sante a nòmal. Bon, fatig, senpleman. Sa k pase, travay ou? Wi, travay mwen, answit ou konnen, lekòl mwen sitou, fò m etidye, fò m travay. A bon, se byen. Depi se pou sa w fatige. Bon. Fò w rekonpanse demen, fòk ou gen pasyans. Bon, se sa ki ye, toujou goumen pou sa pou kwè. Egzakteman. Donk, di m non, e ou menm? M anfòm wi. M tèlman anvi wè w. Se vre? Tankou m te kapab di w, a chak segond, w ap vin pi bèl. Mèsi. Waw. Mèsi pou sa. Ou trè minyòn. Mèsi. Waw, ok. M ap fè yon lòt bagay. Sa w pral fè la? Dakò. Trè senp. Trè kòm. Ou frèt! Ou konnen, li fè fredi sitou m pa gen gran nan men. Dakò? Ah, ou te anvi pouse m? Anpil. Pa pouse m fò! Non, m p ap fè sa, cheri. M ap pwoteje w. Tankou yon ti ze, m pa vle pou kraze. Dakò? Bebe. Oh. Se konsa. An bag nan men. Di m non, sa w la fè kado nou? Poukisa? Ebyen, sa w la kache l pou ou menm, m pa konprann. Poukisa? Oh, m bezwen konnen, cheri, kote w jwenn li? Oh, kòm se yon bag li ye? Kòman sa tout kesyon sa yo? Non, m wè se yon bag li ye menm, li pa chè non. Men kote ou jwenn li? Sa vle di mwen m pa gen dwa menm pou m fè anyen pou kont mwen, fòseman se sè m nan k pou ban mwen l? Non, jisteman, mwen t kwè sa ap plis yon kado. E m konnen ou trè byen. Si ke w t ap achte l, ou pa t ap achte fòm sa. Achte m achte l, ok. Non, cheri. Pa pèsiste non. Ou pa t ap achte fòm sa, sitou. Mwen konnen w trè byen. E poukisa w pèsiste tan? Paske m bezwen konnen. Kisa w bezwen konnen? Se yon bag, achte m achte bag la, yon bag li ye. Mwen konnen w trè byen, tande byen. Mwen konnen w trè byen. Si ke w t ap achte l, ou pa t ap achte fòm sa. E se si, jan l fèt la, se yon kado li ye. Kiyès ki ba w li? Kilè w te konnen m konsa pou w gentan ap. Fòk mwen di w byen, lè ke w ansanm avèk yon moun, sitou abitid li, fason ke l ye, ou kapab etidye l enteryèman, kiyès li ye. M gentan konnen w. M gentan konnen w. Sa vle di, nenpòt sa ke ou kapab fè, byen si ke m ap konnen l. E de fason sipoze konnen l. Pa kòmanse nève m la non. Kilè w te konnen m konsa w te gentan konn tout sa m ka fè, tout sa m pa ka fè? Cheri, li lojik. Cheri kwa? Pa gen anyen k lojik, se yon bag li ye, m achte bag mwen, ou wè l nan dwèt mwen, ou pa ka poze m tout kesyon sa yo. Tande byen, m konnen se yon bag li ye, e m wè se yon bag li ye, li pa chè, dakò? M bezwen konnen kote ou jwenn li. Waw. M wè w pran m plis ke yon bebe. E se koute m, e se koute m, e se koute m. Fason ke l fèt la, se yon kado l ye. Yon sipriz. Ah bon, se sa k nan tèt ou? Se sa ke l ye. Kiyès ki ba w li, kote w jwenn li? Kisa w vle m di w ankò? Kote ou jwenn li? Achte m achte bag la Tofa, ok? Ese gade m nan je, ese gade m nan je, ese gade m nan je. Ou gen kran ou menm. M pa konprann. Poukisa w pran m? Ou konnen la w ap nève m anpil. M di w se bag mwen li ye m achte l. Tande byen. Ou pa gen dwa pou w ap fè tout diskisyon sa yo. Ah, m pa lou o, m ap pale ansanm avè w. Lage men m. Oh, kenbe men w. M pa di lage, paske m gen dwa bezwen yon esplikasyon sou sa k nan men w lan, sè tou. Ki esplikasyon w bezwen anplis? Kote ou jwenn li, kiyès ki ba w li? Pou mwen li ye. M konnen pou w li, kote ou jwenn li, kiyès ki ba w li? Achte m achte l. Achte w achte l. Ou gen kran ou menm. Bonswa, eskize, sa pa gen, Abibi sa w fè la? Nan lari yon nèg kenbe m, ki kaka sa menn? Sa m ap wè la, nan dòmi m ye oubyen? Oh shit! Ki nèg sa menm? Ki kaka sa ye? Sa misye ye pou ou? Mezanmi! Ah ah! Sa misye ye pou ou? Cheri m pa konn mesye a non. Epi nan mitan lari an kenbe m wi. Valè kòb mwen manje, pa bon nou. Kisa? Yo, sa se ki nan mi ye wi blòdè. Al ba. Yo madanm ou ta al bay kou an. Oh. Wè l gen som sou li. Sa se ki nan mi ye blòdè. Li gen som. Sa se madanm mwen li ye blòdè. Yo sa m di kou sa min.